Depi se blan myèl, myèl mwen pa mande moun nan lari. Ya, se, ou konprann? Se kòman ou rele, w ap pale avè l? Se kòman ou rele, sitwayen? Mwen rele blan myèl. Blan myèl? Blan myèl. Ok, ok. So, myèl sa yo ki sou la, yo pa mòde w? Non, non. Yo pa mòde w? Non, non. Ok. Depi myèl mwen pa mòde moun nan lari. Pale pi fò. Myèl mwen pa mòde moun nan lari. Ok, ok. So, sa vle di sa li menm, se yon bagay, depi w fèt ou konn sa, oubyen? Wi. Se tankou Elen, wi. Wi. Konbyen tan ou genyen depi ou abitye fè bagay sa? Mwen gen 18 an la. 18 an? 18 an depi tankou w ap bagay konsa? Ok. So lè w te fèk kòmanse, kòman sa te ye pou ou? Lè m te fèk kòmanse, kounye a m fè yon bèl kay nan bouk la la. M fè yon bèl kay Ti Rivyè. Se gras a myèl la? Bèl kay Senmak. Gras myèl la. So myèl la, avèk myèl la, ou fè lajan avèk sa? Wi, avèk myèl la m fè kòb mwen. Tankou lè konsa, se siwo, siwo myèl la ou pran? Wi, avèk myèl la, m vann gwo ji, m vann siwo myèl. So li difisil pou yon moun kapab tankou fè siwo myèl? Wi. Ok. Se kòman yo fè siwo myèl la? Ou ka esplike nou sa? Nou pral mete l nan bwat, li pral travay pou l ban m siwo. E tankou myèl sa yo, lè ke w pral dòmi, sa ke w fè avèk yo? Lè ke, pandan m pral mete l nan barik la, depi m met barik la atè, m souke kò m, m souke kò m, myèl la rantre nan barik la. So, si tankou mwen menm, mwen ta vle pou tankou mete yo sou kò mwen, so, yo pa p mòde m? Non, non, m kapab, wi. Ou ka fè l kounya la? Wi. On lòt lè. Se pa kounya. N ap fè sa on lòt lè. So, wi, baz la. Menm lè ke ou pa ba anpil, men fò w lage on bra. Yeah. Ou konprann? Yeah. So, barik la, se lakay ou ki ou genyen li? Wi, wi, lakay mwen. So, lè konsa, lakay ou chaje myèl? Wi. Yo pa tankou timoun lakay ou pa konn al jwe ladann, pitit, madanm? Wi. So, yo pa fè tankou moun lakay ou anyen? Non, non. Ok. Alright. Anben, mwen vrèman kontan rekonèt ou. Kijan ou rele ankò? M rele Blan Myèl. Ok, si yon moun tankou ta vle tankou pou myèl poze sou li kòmsa, ou kapab bay? Wi, wi, m kapab, m kapab, m kapab. So, ou menm ou vann siwo myèl tou? Wi. So, se nèg machin ke ou ye? Wi. Ok, so, ou kapab bay nimewo telefòn ou si gen yon moun k ap gade w ki vle achte siwo myèl, tou sa yo kapab rele w? Wi, m kapab. Ki nimewo? Nimewo telefòn mwen, 42 33 03. Ok, 42 33 03? Wi. Se kijan w rele? Blan Myèl. Blan Myèl la. Nèg machin, right? Wi. Anben, ok. Blan Myèl la. Alright, so mwen vrèman kontan e de fè ti pale sa avèk ou, so. Wi. Ou pral poste li sou Facebook avèk sou YouTube. Wi. Epi tou moun ki vle myèl, ki vle siwo myèl, ki vle pou myèl poze sou yo konsa tou kapab. Wi, m kapab, m kapab, m kapab. Anben, ok. Blan Myèl. Wi.